Simpa di ou franchman ou pap kwen. Dosye ki dna pin pasteur Jean-Pierre la, preyon lot dimensyon. Desepeji gen tout bagay, u LCCP gen travay nan mel, ambasada Ameriken, fet tout bagay, frezise. Ebyen nan videyo sa, ou pral konen konbien kop ti kompesa gen tamboule pandan ke l minis. a ki goup gang ke la filye, mba kache di nou, pitit paste ya, vole pi wopase mesye yo, janti pou vep kre yo la dil, deye moun, ge moun. Matin Moïse, debake nan konsol, ki chitakol nan komine basenble, nan departman nan despe ya, mba kache di ou, an pil me vey fet woy, oui? sanbliye, jiska prezen, misione yo, toujou nan baz kat sanma ozo, en raple nou, Denye man la, lanman sanjou te deklare, si yo pa bali sal bezoyan, ebyen eh se yon gren bal la ploje nan tet chak gren Amerike. Ki denye desisyon les Etats-Unis pran? Rale chez ou chita, fou kon zami e fò pa ou rentre la kay ou se yon plezi. Mbral ba ou tout ripota yisay ou nan bonti mamit, sa retire, sa mette. Bonjour, bonsoi tout moun, kouman ou ye? Ankan yon lot fwa mabdou mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou informe ou. E mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone. E mersi paskou pataje vide ou a. Sa fèn plezi anpil anpil. Ankan yon lot fwa sou fèk tobe sou chanel la. Pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la. Pou pa rate ouken vide ou se zami pa ou fou ko. chance présenter ou yon petit compte et compte ça qui c'était tout on s'en fond tout on s'en fond pas merci à chaque fanatique qui t'a commenté réponse là c'était bague on parti cri, crack pour nouveau compte que nous gagnons l'aime chitam piro l'aime piba chitam piro piba pas hésiter à quitter élément de réponse paola dans le commentaire là ça fait nous plaisir

an menm tan minis de la justis pou l tobe nou bagay kon sa. E si se pa an lot peyi ki pran desisyon, li te fe kare nan pos sa toujou. Eske n kompran? La moun ap di nou se blan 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 kap kaze peyi apoutan yo, menm ankon se yo kap kaze peyi yo. Menm, Nou rapple nou denye man la, fom di nou, woni Timote te fon deklarasyon, an pil moun de di woni Timote, so ap di kon sa, oubliye ki la plik te leve po a marwong, le ou te tobe nan chokisa, mori, janshal, te fe pou ou. Me se ba paske moun te fon bagay pou ou, ki fe wap toujou reten nan mem ligan se mavel, mem sou el nan mouve chimè. Mem jan gran moun laka e toujou di, yon moun ka toujou febiye ansan ma vò. Men imediatman ou rive nou ka fwese, moun sa ka pe chow avanse, fok ou menm ou la gepyo. Bien ke nou konen nan opozisyon an toujou, se toujou cheman jeshe, yon toujou nan yin an ansan ma klot, ou pa ka jam kompren ki sa lot ap jere an baraje ya. Men, fok ke nou kompren tou, ebyen, eh ou ni ti mwote te deklare ke se Mou yi Jean Charles ki mette Ministre Justice la, ansam avek Ministre Intérie ya. E monsie sa tenan konversasyon la negosi ansam avek bandi yo. Mi se touve sa, se te yo insulte, li ta pale sa dan la pres. E pi es moun, pa kakou mba gaye kon sa, mou yi yo. Oui. Mo yi jan chal pitit desaline ki toujou gade nou apreche, e se li menm ki lespwa pe ya, se li unik pitit desaline sou tiboutea, dok tout moun, gan pil moun ki ale nan sens li e gan pil moun ki kwen na li, me person pa panse se ti genom sa li tapote ba nou ki se yon kidnap e. E, kote ba ga e la grav, si mi si afili avek gang sa, komon fe ? R, N, D, D, H, meton not deyo pou li di mse ti jinyo ki leve paste la. Komprende bi. Donk, a panti de sa ka pase jounen jodi ya, sa pouve kle ke misye ebyen eh afilye ansan ma gangi. ke la negosye, paske li fwa kompran denye man la, ke Amerike yo nou titan ki tou kout pou mbiye di, de semen, tout bagay ap getan aranje, pou yo kapab libere yo. E pi, medan matmoazelze, mensye, fwa mdi nou, pitit paste Jean-Pierre la, ki we bagay lantijan komplike, paske te gen yon lien ant negosyate yo, avek mini jistis la, me yo pa jom pale ansam avek papa yo, de pi le ke yo kidnap e gran moun la. Depi la yo prepas, yo pa jam pale ansan mavel, se toujou ant negosyate yo ansan mavek minis la ki bayo denye info. Me yo men, yo pa jam ge chans pale ansan mak papa yo, se yon nan bagay ki fe apil moun abdoute faw podan denye mouman yo la pou mande eske pastora toujou vivan. La pitit la wè, son to la li to, yop fè yop fè, rele a goch, depose la ajan, fin peye tout bagay, jiska prezen, papa, poko jom kalage pou rentre la kaj, paske malgre tout de zon don papa te ka fè, l ap toujou rete papa, li pren son pitit, li pitit li pap ka abandonel, nan e pot kondisyon frezi se. Ebyen, la ti pitit la wè, koman e gyo ap oulel, koman e gyo ap sakajel, yon semen, de semen, yop poko jom kalage paste, Malgre divers apel yo voye, mese yo pou kwa jom ka libere, e denye man la, li publie yon denye video pou fe konen, si yo la ge papal, li vini, sen e sof, e bien, yo papal pou si beson, yo ap jos feme kes la, tout bagay fini la. Men, a kondisyon, yo supose la ge papay yo epik piga pi yes moun ap fè yo chantay ni tou ne pat bagay ki ta arrive yo, se mesye sa ou pran le jwen. Men, si moun nan kapel fon deklarasyon kon sal, pa pousib beson, se paske li deja kone ki sa ka pase, li deja kone ki yes ki fè bagay la. Ebyen, menan matmozèl, se mesye, yon nan pitit pastyo ramase jipon li debake nan ambasade Amerikèn. La li ven an ambasade Ameriken, freze, se bien eme. Hmm. Pis it la fel obey an ambasade, li pote plet pou mini jistis la. Kompran biye sa kapas ya ou, freze? Se. Yo mini jistis, oui. Ket. Yo mini jistis pou yo al pote plet pou ki bon ambasade Ameriken. Sa fe di se lage jistis, freze. Esken kompran ki jan bagay la? E lage jistis paske skit wal de se peji. Titwal nan tribunal wal pote plet, nat mari, nat paske se toujou, menm yo menm poason krasen nan bouyon frezise. Kompran biye la sitwasyon. Pitit la om lije debake nan ambasade Ameriken pote plet, e lalrive nan ambasade Ameriken, i di, me ki sak pase, me ki sak pase. Papa m te ge relasyon som avek Barbara. Barbara sa, se ki es Madame Liskitel, depi 4 an environ. Nou te kone relasyon, me... imediatman monsi yo avin mont el vin minis nou pa kone eske se posibilite el pat genye bien avan pou lte koresponde bi sotan deya li prel kama bagay la e freze se gen de bagay pou nou kompren paske si moun nan pot ko chef li fon bagay kon sa tandike yo kone se li le yo al nan la jistis yo ka febe ya kulpa yo prel men, menm si gen grobo ade banan ni men, imediatman moun nan chef Kompran biye wè, wi? mèm si al pote ple de DCPJ, DCPJ suivi wè se mèsy ak pren, ebyen, di ma ki kren, a ki figi, DCPJ bral di se mini zentel wè, wi? entel ki pren mèsy a liberil. Bagay kon sap ap kafet, do koun ya la, bagay la se ap kase fèy kouvri sa, bagay la ap fèmè la. Ebyen, ti bitit la mèm ki vò lè pi wò, mèsy yo kon brie lè mèm li kon las, li debake nan ambasade ameriken, lal chèche mòs wò la jistis. Pou l di se pa logik, pou minis lan kidnap e papam. Koun ya la, sa ki pral pase, freze se bien eme, pandan ti pitit la rive nan ambasada Ameriken, li pot e plet, koun ya la, yo oblige rele Ariel, pou di Ariel, mette ti kompel li tis ki tel sou kote, ou pa ka kimbel nan gouvernement. Kompran bien ou freze se. Aton, lò gade fi ki pòmye minis a riyal, kab vin dò oui, lò pral met sekirite, nou titakitou kout, epi minis konsan ma avò la. Minis jistis konsan ma avò la lè nan kidnapin, kontò pral pase pou mette sekirite sa. Alantra ka pou la vekaitè. Non, defòmè si yo pran nou pou embesil, wò gade je a riyal an bon li net, mge presyon se lek ti si la, febel pa kompran nan yè nan lek ti ya. Yap lò bagay pa kompran nan yè la, de paskel dounan an titakitou kout, Nat mette sekurite nan pe. Ki sekurite ou bral mette pou pou fè eliksyon? Lè kè ou genyen minis jistis ki akompanyo la ki ansanman avon la, sak pase pou li, li lage red chèche nan kidnapit. Eskou otan de de zèn dan la republik fòzè se? Nou esplikèm ki kontè la jistis prè toune? Et le pire se ke tout sekirite otan de ou bral mette ou bral mette sekurite ya. Se selman je ne fom ye al yo bezo elimine. Sa ve di gang katsan ma ou zo, gang nan vilaj de Diyo, gang nan gang avin, yo pa we sa yo nou. E ou pa chanm tan de yo pale de yo tou. Nou pa chanm tan de tou, yo pale de mesye sa yo. E poutan, se ave yo yo afilye. Mete sekirite nan peyi ya, se sof bave ki yo neg yo bezo elimine. Apre sa tout lot gang yo, yo pa gang vreze se. Kom gen biye sityasyon? Paske se ak yo, se yo menm ki bos gang za yo. E pou pral mette sekirite nan peyi. Nan ki peyi ou pral mette sekirite. Logue mini justi sou a. Ki implike nan vie bagay. E nou konen ke l'implike la dan. Nou konen se li ki fel. Men person nan nou pa ka diti. Monsye, for desan. Pasko pa ka fon bagay kon sa. Mèm sou chef. Ou pa ka fon bagay kon sa. Nap e, revoke ou biye degrajo. Demisyone rapide, rapide, rapide. Pou nou remplase ou pa. An loto bagay kon sa pap ka fel. Donk si ti biti la pat leve. La l depose plen treze se.

nous si a cité l'aide li pas capable parce que li skité li même tout pral mettre secret Ariel D'Or dans la pas penser pas yone kan ba pas secret c'est Se ça que fait me dit nous gouvernement ça franchement on pas qui ça passer pour me faire confiance ministre de la justice impliqué dans dossier louche premier ministre impliqué dans dossier louche n'a parlé avec assassin qui le président donc pas qui ça commencer pour faire monsieur ça yo confiance donc là Depi ambasade Ameriken dou rale kou, ou pa ka bat kontro paske lge dosyo li dou rezi rekonan soye ya, e ou pa ka akize piye chef, e lot yo lobra li wap di, e pa fote mwen men, e pa fote mwen pat kapab bon. Mwen fè tout sa m kapab pou m dekouvou sa pa ka fèt. Mèdèm matmazèl Madem, zè mèsyè, toujou nan dosye min, slaga pil bagay pou konè. <laughs> ba la djinan men, imagine nou pou wach ton machine pou 116 mil dola Amerikek, kache Republik Dominikèn, epi pou fòm sa kontinya plouman pastè. Ha, ah, indi yans yon katou yo. Fransè se bien eme fòm di nou, pandan lits ki tel, minis, justis, kolektivite teritorial, dan yon gren mou ak sot pase yo la, fòm di nou, ti kompe agè te achte yo maschin Mercedes an Republik Dominikèn pou 116.000 dola Amerikèn Kach 116 ! 116.000 dola Amerike, kach ! E pou ki es lachte machine sa, lachte el pou ti fom ni ya. Pou ma dam ni. Kopran biye. E nan mouman la fom di nou, yu LCC li mem koman sa preparel pou l'tan de misye nan detounman fon. Koman ta done le bourik fin pase pou napre le feme barye ? Parce que si l'ambassade américaine pas so pa pa de décision, ça dit mettre Michel sous côté. Bagaïs, ce se pas qu'on est ou pas qu'on est. Comprenez bien, oui, depuis qu'on pouvoir, la gagote, la fa gauche, la fa droite, même l'ILCC tout le tout pas exister. Mais pays, oui, frère, c'est pays. Et puis nous tendez, la justice pral dis la justice pral date qui bon. La justice pas pas pour nous. La loi pas pas pour eux, c'est pour nous la loi existe. C'est ça que fait ma Toujours dit-nous, mesdames, mademoiselles et messieurs, toujours prendre toutes mesures de précaution que nous sommes capables pour ne pas tomber dans le dossier de la justice dans le pays d'Haïti. Même si tes guérisons, raison peut être victime. Parce que la justice dans le pays d'Haïti, c'est les qui ont le plus de force, les gens qui ont le pouvoir avec plus l'argent. Pas pour tomber côté comme ça du tout. Mwen mwen a 0.5% mba feyo konfians. Pase gen tro ap juj, tro ap avoka, tro ap minis ki implike nan dosye louch. Jounen jodi ya, yo ta suppose mene anket sou chak gren minis. Kit sa ki te pase, kit sa ki la, jounen jodi ya toujou. Pase ou pa ka debake non pos, la jan wap toujia pa tout sa. Nous, seul moi, on a acheté une machine cash pour 116 000 dollars américains. C'est normal pour journal en République dominicaine, pour sortir notre pays, équipe bourgeoise, cap débarquer la caille, acheter un gros building, mettre dans l'OEA. donc il y un moment où c'est ce Haïti dans ce domaine, ce domaine à l'Haïti. Il y un moment, et puis... Si ça, vous au dehors dans 10-15 ans parce que pour tellement nous peuple et pour tellement n'a pas avancé sous yo. Donc, l'ancien ministre, c'est par débat machine. 116 000 dollars américains. Cache Là, c'est quelque chose. Et ne pas cacher Le à ça, devant. Yo machines, le paraît à ça dans nos maisons ou payer le cash, ouah, wow, ou goncher au gado, en même temps, au gado grand, en même temps, en même temps, tout, il pour un volet. Parce que, je dis jamais dit à plusieurs, kidnapping a fait rage dans le pays d'Haïti. Les messieurs, ont bah. fin tout kidnapping, ça, ils n'ont pas dépensé l'argent en bas. C'est là où ils dépenser l'argent, ou bien, ils ont le dans l'autre pays, etc. Ebyen, eh frese se mwen eme, nan men mwasa anko, ti kompe agi te achete yon lot masin, yon prado tou neuf pou 130.000 dola Ameriken. <tries> A la traka pou la veka ite, papa. Mi se achete yon prado tou neuf anko pou 130.000 dola Ameriken. Komprende biye? <tries> non sel mwa, ou achete de masin, se pati masin piti. Se pati bou da machin, yon pou 116, yon pra yon Mercedes, yon pra do pou 130.000. Wè se sa bienè, mè komprende situasyon, wè. Oui? E pi lò ap gade figye yo kap di yo pral travay pou pep, yo pral travay nan la justis, e, eh, detasyon privative, et cetera. Ato wè moun sa wè se bagay la justis yo ap jir. Mè m souvan m di nou, transisyon se pa bagay ki bon pou peyik. Ai, depuis la transition, mettez les pieds bas, tout n'est pas volé, tout n'est pas ramassé l'argent parce que sont barrières barrier Et monsieur, toujours, tu choisi pour rejoindre ça, parce que tu connaissait là au tu volé, c'est là où fin as fini par payer des pièces de monde qui prennent le Et puis, quand le président a monté, il n'a pas fait payer l'argent, qu'est-ce la l'État vide, obligé à brasser tout côté. Macha bol ble l tout kote pou l fe ki sa souple pou l ven degou de pou l komanse fe kek proje nan peyi ya. Es kon peyi kapap foksyone kon sa? Adje la vi sa. Menan matmoazel zè mensyen, eh ebyen nou sonje, lè misye te sou direkte son api. E, eh, sotil te soti sou direkte son api, li pral direkte general pak karakol. Ebyen. Eh Direkte al vin direkte pa karakol, sotan de ya, goun 110.000 dola ameriken ki pral disparet tan kon way sigaret foup! Ou kon jo vnen la santi lan dengnite, fol al cheche fol buske pou l konen ki kote la jan, sa fe! Koun ya la freze se, nan cheche cheche, misye disparet avek la jan, sotan de ya, l debake nan otoplaza, l achete yon odi tou nef, pou 70.000 dola Amerike. Lè l fin achete odil oh, 70, pou 70.000 dola Amerike, jò vnen l gadan ou l gadan ba, i kreye tout mwen l di fòm fòm misi ate, fòm mouton komisyon, pou m met misi ate, pou detounman fòm, pase ou pa ka direkte, pi pou vòle nou situasyon parey, wè ane tantas ou bagay moun yo kon sa, sotan de ya, yon met misi ate. Lè ou fin met misi ate, remplase et cetera, e, pi jounen jò di ya, nou kapap gade, Se nan transisyon jounen jodi ya, kompran binye, oui, li vin minis de la justis, tandi ke ou te implike nan viezak nan peyi ya, do ki justis kou pral baye la. Sa lè di ke se tout moun ki te fòmè komisyon, tout moun ki te di fòk yo arreto, se moun sou pral persekute. Se moun sa yo, kou pral lage mandade yo, wop kreye nepot fason pou kidnape yo, et sètera, pas ou komansi yon sòm avè baye la deja. Kompran binye la sityasyon, wifre oui, se sè. Le nou se chef kon sa, epi pou nou nou ap si te nan tout vie bagay. Pou nou nou nan tout vie te te louch kap pase nan peyi ya. Koman nou senti nou? Ki sa nou di ti jen ki ta bata ansan mak nou an? Pagan yon ki se ryevre, nepot vie bagay ou fe nan peyi ya. Donk yon revokor a goch pou tel, deme maten grad wap vin monte nan peyi da iti. Nou pa chanje joue, nou jos remplase yo. pa genyen ki pedi tout transforme freze, se son bagay ki si semp. E pi, ti male re ki te vole to a bon bon, ki ta sipoze fe kenjou an mwa, si mwa nan brison fe 15-20 an, ta di ke gro vole de la republik, gro gang de la republik, ap flanen sou moun toujou. Bon, kote bagay la grave, dapre denye informasyon nou genyen, se ke kompe sa, se li menm ki ta bos izo. Se li kante de do izo ala traka pou la vekaiten. E n raple nou, nou denye man la, so jem di nou ronit si mon tete deklare. Lap negosye ansanm avek gang, lap negosye ansanm ak bandi. Minis eterya e, se ki es ki metel, se mou i jan chal ki metel. Donk, la a pati de sa ki pase ya, gwo pousantaj de verite ki folan a. An tou ka, map kontinye suiv, e sa pou vekle, monsye an tro yo yo kone yo se gang, yo kone yo se vole, yo yon yo, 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 pa proun desisyon kont lot. Si se pa, ambasade Ameriken ki di, halte la, mette kompe ate Ariel. Ariel, Ariel tap toujou kembe misye nan menm pos li, li toujou ap kal ekol sou moun, malgre nou lap site nan vie koze sa dosye kidnapin. Donk nou kapap komprende freze se, nan ki nivou ke nou rive, nan ki limit, Nou tombe nan peyi a lor goun minis de la justis. <laughs> komprende biye pa nipote e moun nou. Fré, se, se. se pou kazek, se pou magistra, se pou delege de vil nou. Pase moun sa ou plus prepopulasyon, lor goun minis de la justis pou tout yon teritwa ki afilye a gang. Kap batay avèk opaste pou kesyon de bobote. Nou kapap komprende nan ki nivou ke nou rivey. Se vre ke monsi yo rive nou poske yo pa di jom espere, me ou sa pouve kle ke yo pa di jom abitue ak la jan, paske lo kidnap e fan mi bay kop e pi jiska prezan, li poko jom ka libere, ki sak prel pase. E pitit poko jom pale ansama avet papa yo, eske monsi sa anvi, an pil moun doute faw pou di, eske paste sa anvi toujou, pou jom bagay la e la, pou jom bagay la mal vire la. E nou konen Monsie Sarou le ou fin fon bagay, yo menm ankon itilize lot moun pou kontinye bon presyon pou pa pale pou pa fokin reaksyon. Dok, animal nan mal, nan mal net, pitit la poten plen, dok yo oblije pren desisyon pou remplase Monsie, sinon pa ganyen kap fet nan peyi yank. Mèdam matmozèles et mèsyè, jè kèm te anonsè ou, Martin Moïse debakè nan konsol ki chita nan komyun Bas-Saint-Belay nan depatman Nord-Essla ki tou prèl nan yon ti vireyon ke le tap fè. Anpil mè vey te fèt pou telman moun yo te kontan ouè Martin paske sa fè yon bon bout de tan depi apre prezidèr. Jovenel Finmoury, Mouri, série de province, présidentes qu'on qu'on fréquenté ensemble avec madame. Ni. Donc, il n'y a pas vraiment de Martin Et nous, Martine, nous avons fait tout sud-là. Et nous avons commencé avec nos despayants. Entendez la déclaration dans circonstance. Jovenel! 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 C'est pour tu wè, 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 pou nou pa jange pou an. Yé. Yò tuye l, se pou nou pa jange ou. Yé. Pou maman nou ap mou isupat paske el pa ta akwishe nan l obitan. Yé. Yò tuye l, paske el devle ke nou fout nou viv te pou moun. Yé. Nop na ptile nan l akwant mwa fwa. Se pou nou feb ou nyo poneke. Mèm si yò tuye l, Nou men nou va pi chanm men chanm. Chansm! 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 Ma pwemens vyen nou aswayan. Pon se ke, depi le pekman chanm la veste, moun nou wèk pekman wèk, pa jemre ton okasyon pou yon li omaj. Pa jemre ton okasyon pou yon li omaj. Voilà, se kon sa situasyon ante, mèdam mwazèl zè mèsyè, Lote informasyon ki trez importan, nou konen ebyen DGPNH la ki se leyon chal li demisyone e li remplase pa Frans Elbe ki se nouvo DGPNH la. Donk, nou konen konen d'abitud imediatman yon moun na ap monte nan tet la polis la. Se toujou ambasade Ameriken ki jere tout bagay. E fa nou kompren nou nan peyi da Haiti, dosye ambasade, de ambasade ris nan peyi da Haiti, mge e pres yo la Etats-Unis se moun ke li pa telman trof info ki sou yo a, e bil vo yo pa borisit, paske gonseri de gro ambasade, kap jere de bagay serye dan le mod, la Etats-Unis toujou vo yo l'ot kote, men pa Haiti yo, Ngepresyon se sal pa bezwen yo l vwe Paske nou baye les Etats-Unis An pil an pil problem E chak fwa yo bra leje rekoze Pyo do de kondosye Haiti, Haiti A ah, bagay la komplike E a chak fwa ambasade yo debake pa borisite Jwenan ansama ave kompaket Ti si visye, ti sou, sou, ti vole Ki nan leta kap fwe tout viezak malonet E bi yo alantre ba vot moun sa yo pou ki sa Paske fok yo toujou gen pouvoa Pyo fwe sa yo vle nan peyi Dapre denye informasyon ke nou resevoa Rassemble, e eh bie se ansyen senater Nenel Kassi ki ta propoze misye e metel nan posay. Eske se vremen, kom nou konen nan danyen boman yo la depi se pa mwen ki meton bagay li pa bon en sonje dosye a riel ansanman vek monsye yo e sete komplo yo menm dok jounen jodi ya pa gan en kap fet ki yon posib an menm tan tou gan pil mandi kap bay nan dosye ya e deja met Samuel Madis te fe kompran ke misye pat gom bon pase nan komyun kwa de bouke dosye asasina prezident Jovenel Moïse la kontin yap fe pa koul freze se ebyen apre inter Napol nan peyi Jamaik te fin depoze la pat sou Mario palasyons palasyons. Menan matmozèl zè mensyè, dapre denye informasyon ki tobe, tasemble Rodolphe Jean se Jamaik li kache tou e asasen prezidanyo yo panan lot ke 3 peyi sa yo. Kanada, Etasuni... ansanman fek jamay. Paske, informasyon ki rivejwen nou ta sanble ke Madame Coquelin mem li pa Haiti, se nan New York el nakache, e non selman sa tou nou sonje juj ki te vo e mandaba i prezident jovenel la, jiska prezant freze se bieneme, li toujou ap kal e kol nan peyi Kanada, ta di ke o gon komise de gouvernement ki vin la kap dou la ap mete interdiksyon depa, interpol tout kote nan deyon la, ta di ke gro asasin ki touye prezident, ki komplis nan la mou, pa janm tande yo pale de sa. Kom mou pral pase, pou mette sekirite nan peyi, antre nou ankon nou manjon prezident, epi koun ya la, ti biti de el, imem kap chou aipou, komal te ka kampe, komal te ka rezistansan, mak nou pral mette interdiksyon del pa, e avi de rechèche, te pol nan del. De a, yon manti yo, e sa se kou e dek. Ouye, Ay kwen dek paske tout gwo asase yo la yo ap manj ansama ave nou, yo boye ansama ave nou. E si ULCC ap fon travay, serye mèdam matmozèl zè mèsyè, fòk li tende. Ansyen mini-justis la, mou mbyen di, li tskitel fòl tendel, e fòl konen ki relasyon li geye ansama avek badyo tou. <coughs> tou ka bagay yo komplike ou freze se. Neg fantom se kisa dèf pase pran mèsyè sa yo, tombe nan izo. An oh, et lak ka papa. important dans le pays d'Haïti. Donc, nous sommes capables de faire un dernier moment là, nous fermons ce dossier assassinat du président Jovenel Moïse. Et à chaque décision sérieuse où un juge l'a pre, bon, comme étant donné dernièrement, nous avons commencé à subir gros gros attaque, tirer balles sous machine juge. En tout cas, les États-Unis d'Amérique, comme vous-même, vous connaissez vous-même qui papa ou pas gérer tout le bagage, vous qu'on bouchon, tout le si messieurs yo, et la police, t'as pris souplet, bien sécurisé, juge-là, pour le fond travail, pour l'histoire. Parce que, m'doutez fort, si papa nation, monde qui te bataille pour nous, pas de justice, est-ce que je venais le cas de justice? Comme étant donné, nous, avons l'autre siècle par rapport avec ça qui t'est passé, bien avant, Mais que, au moins, nous font changement, au moins, nous font effort, le monde entier abat bravo pour nous au moins non nous, nous a écrit dans l'histoire que nous te des sérieux pour le pays en tout cas mesdames mademoiselles et messieurs Haïti, c'est la république des coquins qui vivra verra mais qui mourra kakara n'a fait place à voix de l'amérique pour ses formations nationales et internationales rendez-vous cassé dans un petit temps qui pas trop long actualité a point d'actualité notamment des police qui gagne un nouveau patron qui le france Elbe, me nou pral nan pito nan la Jamaik kote otorite yo. Arite, yo suspek, yo suspek ki an koneksyon ak asasina prezident Jovenel Moïse. Sandra Lemaire gen detay. Yo responsable de la polis nan la Jamaik, The Associated Press, kote otorite yo arite, yo kolombien, yo kwe se yo non nan suspek nan asasina prezident Haitien Jovenel Moïse 7 juye paseya. PNH s'est publié un avis de recherche contre le Colombien Mario Antonio Palacios, Palacios que les décrit comme très dangereux dans le mois Stephanie Lindsay, dit Associated Press jeudi, responsable après les diverses ambassades avec ministre des Affaires étrangères pour confirmer des détails. dit la police, va dévoiler plus d'informations avant longtemps. VOA Créole prend contact avec le département de police jamaïque Jodia, hein, mais il n'y a pas bah, autre information. Il y a plus de 40 suspects qui font en prison en connexion avec assassinat président Moïse. Là. Parmi eux, il y a 18 anciens soldats colombiens avec plusieurs officiers la police nationale Haïti. Otorite Aisyen yo di moun ki komplote asasina a aksay yo ki finansil a psikule de yo a e ke yo poko rive jwanyo. Pami moun yap chache yo, genyen Aisyen Joseph Badiou kite yon employe Ministè Justice la epi yon mam fos anti-korupsyon gouvenman anvan yote revoke l nan mwad mea. Yote akuse l deske li vio le lwa etik sanbay oken presisyon. Assassinat président Jovenel Moïse, l'a choqué PIA et plongé dans plus instabilité politique. Sandra Maire, pour la Voix d'Amérique, Washington. Nous allons rejoindre Sandra Lemaire, qui lui-même t'a insisté pour te parler avec la police dans le pays la Jamaïque. Sandra, qui s'en joint Bonsoir Jacqueline, bonsoir à tout le monde. Donc euh nous, sous-police dans la Jamaïque fait nous connaître que Jean-Peyo a arrêté un euh, suspect colombien hein, c'est que et, ils ont dit que Téguin Oumoune, ils ont reçu un rapport que Téguin Oumoune, sans document, quittait l'entrée sous l'île. Donc, ils euh, ont que c'est l'équipe antiterrorisme la force police jamaïque, qui a mené une enquête en, en sur ça. Ils ont dit que ça n'a pas gagné. Et document, et que, ont commencé faire recherche, ont pris contact avec quelques sources, um, policières internationales, et ils ont que gagné un mandat d'arrêt, et compte, et, mounsa, um, parce que, n'ont pas de gain document, n'ont pas de gain pièce d'identité sous l'île, y'a arrêté Et y'a que Interpol gagné une alerte rouge contre monsieur ça. Donc, l'IFM connaît que, et, monsieur, et fermé en prison et il était comparé dans le tribunal parce que l'accusation qu'a pesée sous Dolkounia là, c'est qu'il est entré dans le pays illégalement, sans papier. Donc, euh, en attendant, il prend contact avec um, Haïti, il prend contact avec uh, le ministère des Affaires étrangères, moi je suppose que c'est Colombie. Je poser la question et pour qu est-ce que ça veut dire que... Uh, si vous vivez identifier, vérifier que c'est pas la vraiment vrai. Est-ce que vous pouvez l'extradire en Haïti? L'IFEM connaît que ça dépend de l'accord euh, d'extradition qui existait entre euh, Jamaïque et Haïti euh, et puis toute nationalité. Ils disent que ce n'est pas nécessaire que y ait un monsieur en Haïti, um, c'est possible que y ait un en Colombie ou bien dans un autre pays. Il y a une enquête sur ça pour qu'il soit vraiment capable de dire définitivement qui est Um, donc, c'est tout ça que moi, je suis capable de dire um, pour qu'on Jacqueline, par rapport avec CASA. Merci, Sandra. Donc, nous avons toujours et avec les yeux nous ouverts. Nous essayé d'établir notre contact avec autorités haïtiennes, autorités colombiennes et puis notamment la Jamaïque. Nous avons essayé même de rentrer en contact avec les consuls honoraires Jamaïque, en Jamaïque. Haïtienne en Jamaïque mais ça pas de bay, Succès. Donc, merci Sandra. Sous dossier ça, Mario Palacios Palacios, qui s'est yon na suspect, dans l'assassinat du président Jovenel Moïse, dans le pays d'Haïti. N'a pas dans pays d'Haïti avec l'autre point cap dominé, actualité, inspecteur général France LB prend tête et police nationale là, côté lui remplacer, Léon Charles qui démissionné. Nouveau développement, ça arrivé dans le moment, pays a traversé une crise qui à la fois politique, économique, sécuritaire et directeur général AIPNH là et ben l'idée déjà remplaçante monsieur LB a déjà présenté lecture de la situation et dans discours installation il déjà dit qui mesure que il pourra l'adopter. avec la gouvernemental, gouvernementale va prendre des mesures afin de sensibiliser motiver les policiers et le personnel administratif sur sur l'accomplissement de leurs tâches à ce carrefour historique de la nation haïtienne. Nous allons renforcer les dispositifs de sécurité à travers tout le pays, spécialement dans la zone métropolitaine. En vue de prévenir les cas de kidnapping, empêcher les malfrats de commettre leurs forfaits, permettre à la population de vaquer paisiblement, avec toute quiétude à leur occupation. Combattre le banditisme, le démantèlement des gangs, le trafic illicite d'armes en feu seront nos principales priorités. C'est un gros combat. Combat ça a besoin d'appui tout le monde dans la population. Quel que soit, quel que soit le secteur, quel que soit le groupe, là le moment, le pays a besoin de petite petit pour que nous redressions la situation que nous gagnons aujourd'hui. Donc c'était le nouveau patron Police Nationale, la France LB, qui remplaçait Léon Charles Taco qui démissionne. Mais qui est-ce qui France LB C'est un policier et de carrière. Yo présentation Yves Manuel. Prince LB intégré police nationale d'Haïti à la date 24 octobre 1995 avec grade agent 2. Il gravit pratiquement plusieurs échelons pour venir en 2016 inspecteur général avant nomination comme directeur général institution la police là dans la na date 21 octobre 2021. Monsieur LB était l'un des autres responsables commissariat Maïssad dans le département centre. Asistan chef group nan komisariya Port-au-Prince, kontab delege, responsab suivi dosi administratif nan polis nasyonal la, opre minister planifikasyon ak koopiyasyon eksten, minister ekonomi ak finans ak ko superior de kont pou direksyon sentral, administrasyon epi servis general. Ensuite, Frans L.B. ti responsab komisariya Gran-Gouave nan Gran Rivier Nord nan Kwa-De-Boukè. Li vin asistan direktor jeneral nan grandans avan vin respektiveman direktor departemental polis nan NIP ak sud-es epi sant peyi d'Haiti. Nouvo patron polis nashonal d'Haiti an te kordonateur sekwite prezidentiyel soti fevriye 2016 pou ive fevriye 2017 sou ansyen prezident Joslem Priver. Li te ansuit menis konseye nan misyon permanent d'Haiti nan Nasyon Geni. Pami etude, li fe Frans LB gon mitrize nan zafèz etude ak defanse epi sekurite. Li genyen yon diplome nan siyans kontab nan insity ouz etude komersyal ak ekonomik. Li diplome tou nan doa juridik ak ekol du doa nan go naiv. Nan pso linye, Frans LB pren tèt polis nasyonal da itiyan nan yon konteks insekurite generalize ki make notamman pa fenomen kidnapping nan. Nouvo patron PNH la promet pou l trabay rapide rapide. pou pèmet populasyon vake libreman ak okipasyon. Yves Manuel, Depi Port-au-Prince pou la Voix de la Mérie. Gen yon plizye reaksyon sou nouvo devlopman sa, notamman chanjman ki gen yon tèt polis nasyonal la, gen yon lider nan sosete sivil la, gen yon lider politik ki... notamment a Yuri La Tortue, qui est le leader de Haïti en action, qui fait comprendre que même si on change, même si on change directeur, ça ne pas, pas fait pas grand-chose parce que c'est son structure, son plan de sécurité qui doit gagner dans la police. Donc, il y a une nouvelle, Moussa, parle français, on parle de yon, new para, un nouveau paradigme, il y conception des choses pour qu'ils changent pour les stations Pendant ce temps, nous avons un correspondant, nous, Massiado Villemec, qui est même dans sous-béton, qui a cherché qu'on est, qui sa peuple, a même penser sous nouveau développement. C'est ça, il y un pays. Un citoyen, c'est là, a, qui proche ancienne opposition politique. là demande pour M. Léon Charles, mettez mettre à la disposition la justice. Léon Charles, c'est un monde qui implique nos paquets de crimes qui passent dans le pays. Là. Je dis, là, nous demandons la communauté internationale. Là. Nous demandons la justice pays. Mette Leon Charles an disponibilite pou le kapap bine reponde kesyon la jistis. Poske nou kon ki tout ki sa Leon Charles fè an da peyi ya. Je di ya, kote pep, kote moun nan Grand Sud pa kapase. Kote moun nan Nord, pa kapase pou yal la kayo poske gang tou patou. E men je di ya, nou di, ke la jistis pren responsabilite l pou le mette Leon Charles an kote pou le kapap reponde kesyon. E jantarite militant pou le mette nan penitansye san jige san en. E satisifyo. Se yon pon de debat batay nou yo kont le yon chal. Pon se ton beyo, fwa tout paran polisyon sa yo apate de jodi ya, al pote prete diretman pou le yon chal, al rande pa devan la jutsis pou moun zan ou a yon chal. Se la yo ki sa liye nominasyon frans elbe nan tet institisyon polisyon la, pa espere oken solisyon nan kriz ensekirite ya. Mwen le yon chal le pan sekirite l batay mette, non? De bon système ça, système de nan sistem sa, sistem nan gantan beyo, menm nan ta vini pou fon travayi. Ou la, ou ka mèm moun mèm, ou se pal den avay la. Pase, chakou pou yon sa yon kou gen kapte avay pou yon. De pou te karo, yo te ken be brot nan kidnapin. Yo te ken be lot moun nan kidnapin la. Ou mèm la, ou mèm la ki ta kom deje la polis, mèm la ta vin pou ta konti avay la. Ki se pal kafe avèk moun sa yon? Kou pa kavan ya, moun sa yo. Moun ki vin la, sou kesyon insekriti ak yo la bre moun yo, paske menm an dan sa sa vwa ki gen ki la pou proteje se vi populasyon ayisyen nan, menm an dan institisyon sa wole la polis la, nou kwa ki yon polis se se oksilye de la jistis, Mem policia ke lè la rete bandyan, se li mem ki oksilè de la jistalage jist bandyan kouni ake, lè na pali de revè meday bandyan vin an fas policia. Sa ren policia, jounen joudi a vin pak a asume responsabilite l, fas avèk sityasyon dezastwezak. Nou di a yè l pren responsabilite l, mem joun li mette Léo Charles sou kote, degaje l pou li soukoté, el, mette Claude Joseph, alò yon nan ek ke non siten nan la mor prezident Jovenel Moizlan, fòk li degaje l, mette Claude Joseph sou kote, Et pour Ariel prendre le chef, lui, camper en chef, même Jean, françois sais que je saurais me conduire en chef. Je dis Ariel Henry, prends responsabilité chef, lui, pour le monter le cabinet rapide, rapide, chercher mes rios, parce que c'est un ex-aïeux qui a fait les amendes dans le pays, c'est un ex-aïeux qui a investi dans Genève-là pour créer le pays. Nous devons rappeler Monsieur M. Léon Charles a passé environ 11 mois comme chef de police nationale pays Dapre observatèyo, gen plis pa se dis polisye ki mouri ak plisye operasyon ki pare isi sou liderchip M. Leyo Challa. Depi Port-au-Prince, mwen se Masiado Vilme pou la Voix de l'Amérique. Merci Massalovilme docteur Konou Kapabouel, grand pile réaction qui sortit après le changement ça qui fait dans tête police nationale là avec démission Léon Charles et c'est Franz LB Konya qu qui le nouveau patron PNH là. et puis dans question justice un chef la tribunal civil première instance Port-au-Prince France lui juste qui fait qu'on est que un mandat d'arrêt contre le groupe G9 là, surtout après attaque que fait contre membre gouvernement 17 oktob, ki te gela nou sonje ke gouvenman, ouais, wè, premier minister an tèt, ki te ap pralè nan pon rouge, pou l te kapab fè yon ofrande floral nan okasyon aniversary lan mor en pire Jean-Jacques Dessalines, e de bè, kou d'bal te fè ke, e bè, gouvenman te oblige fè bak, e bè, e chè pa kè tribunal pou mè insistans porto presla, Frantz Louis Jeune, fè konè gen mandat da rè ki mette dè mèm G9 yo, mè padan sou tantou gen jodi atou, gon manifestasyon ke G9 mette dè yo Et dans la rue, ou capable de suivre la manifestation sur la page Facebook La Voix de la mec Nous avons quitté l'actualité e, concernant le pays d'Haïti, nous international l'international. Après ce secrétaire d'État Anthony Blinken, il a passé toute journée, jeudi 21 octobre, à faire un rencontre au niveau à l'autorité dans Colombie. Il a annoncé formation et un partenariat régional pour résoudre le problème déboisement dans la forêt amazonienne. Lionel Desmarat, bien détail détail. Covered...

Même Jean Pral et planteur les plantes à élever dans toute région amazonienne, adopté quelques nouvelles pratiques agricoles qui ne pas tellement servir à charbon. M. Blinken a ajouté, nouveau partenariat régional, ça. Pral aider à empêcher environ 19 millions de tonnes métriques de dioxyde de carbone entrant dans l'atmosphère. Pendant la bloquée en lagan, on l'autre quantité 52 000 tonnes métriques de carbone en vant au dégager pour tal polluer Comme ça, d'après calculs calcul, nous fait. Nous pourrions sauver plus par ces 45 000 hectares de forêt. Fin citation. La forêt amazonnelle traverse 8 pays dans l'Amérique du Sud. Là. Parmi eux, il y a Brésil, Colombie, Équateur avec Pérou. Amazon non, avec l'autre forêt gagne une importance capitale pour le monde, pour ne pas dire pour la vie sous planète Terre, parce qu'elle absorbe du dioxyde de carbone, tandis qu'elle produit environ un cinquième de tout oxygène qui gagne dans le monde. À peu près, un tiers dans la masse territoriale Colombie, c'est-à-dire dans toutes les quatre géographique pays, trouver dans la forêt Amazon. Le président colombien Ivan Duque fixait quelques objectifs qui chargent chaque ambition pour gouvernement. Nan. Parmi les objectifs, il y a un plan zéro déboisement d'ici l'année 2030. Dans la déclaration, secrétaire d'État Blinken fait, pendant le lancé partenariat régional sur Amazon, a tiré attention sur le fait que le président Duque a remporté à Nessa. Prix Conservation Internationale, qui c'est une distinction, un groupe qui relève les fondations internationales pour la préservation de la nature, remet une personnalité chaque année pour contribution à nos efforts pour protéger la nature. Le secrétaire d'État Blinken fait annonce là, environ une semaine avant la conférence des Nations Unies sur le changement climatique, qui commencé dans la ville de Glasgow, dans l'Écosse. Côté environ 100 leaders mondiaux pour aller réunir, pour embrasser l'idée sur le changement climatique, avec façon pour combattre le phénomène ça. Lionel Demarat, la voix de l'Amérique, Washington. Merci Demarat, toujours sur la voix de l'Amérique, à mettre depuis Washington d'ici, c'est le moment pour m'mando, pour me dire que attention, pas capon, veillez que mettes ma mettez mettes pas comme ça, pas ma va protéger, pour protéger. La Voix de l'Amérique permet de payer Washington. D'ici, vous avez suivi un programme en langue créole haïtienne. Nous parlons parler l'immigration, frontière frontières États-Unis partagée à avec Canada avec le Mexique. Le 8 novembre, le cap Villa, pour les gens qui prennent le vaccin, pas seulement une dose, mais deux doses ou bien. Par exemple, il y a plusieurs vaccins, mais fort. Nettement vaccinés. Nous allons rejoindre Jean-Robert Philippe, qui lui-même a suivi de façon spéciale pour nous. Jean-Robert Philippe, frontière après l'ouvert, mais c'est pas pour tout le monde. Oui, c'est, alors, son mesure que deux pays, on n'a pas eu le Mexique avec le Canada, mais eux, battent bravo pour lui, même l'administration américaine battre bravo pour décision. Ils disent qu'ils parlent des économies et pays et qu'ils partagent les frontières avec les États-Unis, ils parlent partager, ils parlent, parlent de Mais militants cap défendent, doivent émigrer eux-mêmes, critiquer les décisions parce qu'ils disent, les décisions des États-Unis seront deux poids, deux mesures parce qu'ils pourraient permettre que les gens qui vacciné rentrent aux États-Unis alors que l'IECAT, moun kapsase azil pou vin nan peyi ya. Administrasyon Amerikyan konsidere kom nou Victoire yuverti fonter teres li pataje a Kanada e Meksik ki te ferme depi mas 2020. Victoire pa senman pou Etasunie men tou pou Meksik avek Kanada. Moun kapsase azil sou fonter sid etasunie pataje avek Meksik pa kalifiye pou entre ou Etasunie akouz lwa sanite tit 42A ki anvige depi mars 2020 e ki otorize administrasyon an ekspulse imigran san dokumen legal yo. Ministre ki yte interi Ameriken Aleando Mayorkas ki tap komante sou reyo versi fonter teres la pale pou di voyaj transfrontalier kreye aktivite ekonomik pou komunite kap vive tout de kote yo. Sepan nan, militant kap defante imigran yo konstate yon disparite, yon tritman imparsyal sou fontye Etajouni pataje avek Meksik la sou fason lwa imigrasyon an aplike. Yo fè remake Etajouni apake imigran kap travesse fontye a soa kom vizite ou bien kap vin fè biznis panan ke li kontine aplike lwa federal sante publik la pou ekspulse yon lot kategori imigran ke yo vaksine kont pandemi COVID-19 la ou pa. Nan yon rapor, yon goup kap defan imigran publiye li di admisyasyon bayden nan ityize titkran de ya pou li refouli ou Meksik. Pis pase 7600 imigran aisyen pou pi fò, imigran sayo, swa yo vitim kidnapping ou bien sibi violans gang nan rejyon sou fontya. Administrasyon Biden nan kontine defante politik ekspilsyon an ke li modifiye pou l'ekspilse minek ki pa akompanyak ak paran yo avè kek fomi ki akompanyak avè ti moun. Mwa pase ya, l'Etats-Unis te otorize plizè milie imigran pami yo Haitien ki te anba pon internasyonal del Rio a Haute-Exas rentre ou Etats-Unis panan ke li ekspilse plizè milie lot an Haiti. Chris Magnus, prezident Biden desiye pou dirije ajans la drone ak frontier Etat-Unis an CBP, ki te devan komisyon finanse na am a 19 oktob la pou seyans konfirmasyon li, deklari la kontinu aplike loa sanite tit 42a. M. Magnus rekonet defi ki egiste sou frontier Etat-Unis pataje avek Meksik, pandan ke li soulyen nesisite pou aplike loa sou imigrasyon de fason imen. Deklarasyon sa, pa satisfè milite kap defan imigran yo. Matt Nelson, responsable yon organizasyon kap defon imigran, deklare aplikasyon tit 42A pou yon goup imigran patikulye pa chita soyen. Dabre li, Etasouni ki se yon lider nan produsyon vaksin gen kapasite pou l vaksine moun kap mande azilyo. M. Nelson fini pou di, lide pou impose restriksyon, eksklizyon ak punisyon se yon repons inimen ki pa kapap aplike panan yon kriz imanite. Jean-Robert Philippe, Washington. Lo ke pas ke todos yegan y solisitan la kondisyon de refugia de los Haitianos, to y hablando, porque no tienen alternativas migratorias. Merci Jean-Robert Philippe Et na prete toujou na kesyon imigrasyon, jounalist Jimmy Jacques e pale avek yon migran Haitien, Jimmy Jacques Touvel nan Eta Floride. Kris migran ki te eklate sou fontye Etasuni, pataje ak Meksik, mwa pase ya, te gen pou we ak migran ki soti an Amerik du Sud E pi fola dan yo, se te Haitien. Administrasyon prezident Joe Biden nan, vowe anpil nan moun sa like, yo, wetoune an Haiti. Men yo te kite kek lot entre os Etats-Unis. La Voix de l'Amérique te feye un interview eksplisiv ak Marcel, ki se yon nan Haitien sa yo nan Miami, kap eksplike tribulation li pase avon li ateri isit la. Pou mba dous se chans, mbon di ansan ba, se se pa mwen gen plou chans pasi lout moun. E dotan pwisou mba, se konside li ba sa fwa moun glas. Paske pou soti Chili pou rive Meksik, se pon men sa fe. De Chili pou rive, euver... mou soti Chili pou nou fwen, un... tout, tout so pwète konon pwen Bolivie, Peou, Kolombi, apwè pou nou pwen Panama, bon Panama se li menm ki piti, soti de Kolombi a Panama se li menm ki piti. Lè wap soti Kolombi, lè wap fin traveso lò, mèto sou bor, sou bor lò dbor lò, pou atake, e fore a, pou rive, Fote nou yon, le premye refije a, sa apye selman. Apye selman, e so si se ba bon wot. Se wot labou, se mon, te glise falez, lo, se sak sa pifwa yon. An plus, vole. E fi wot avèk madèm mwen, avèk be, ma mwen ma bebe? Mè avèk madèm mwen, ma mè avèk mwen bebe, ma e madèm mwen te gen lò ti moun tou ki pat pou mwen, nou tout an son akompanyen nou. Hmm. Gen moun ki moun, san ke se pa fwape ou fwape, swab lòk ok, tou yon. Gon Go moun wap monte ou djou moun sa wap monte pwè nan suzèd tan. Wap fè suzèd tan pwè monte. E se pa kote wap gen nou tak glo pou mwen paske wou djou moun. Sou pre se la den nou wale rapit. E ki pwoswit legal ki ap fè pou nan Etasouni? Bon moun, jè sa kwen mwen la paske pou mwen zou wou moun bwastè nan pwim. Ou toujou gen basler? Oui, moun basler. Ou kap ap yeah. monte mni? Ya, yeah. moun ap vole mwen. Moun basler anpe. Moun se basler san ki yo ban nou? Ya, moun basler san. Ok. Marcel di nou, sa som an kap ap di moun kap panse pon wout sa, se ke wout la denjoure, e li fragil anpe. Moun te kon ap dil sa, men se sol lel la donl. Li wè, li pat kapap fè bak. Li pak a di yo vini, li pak a di yo pa vini. Jimmy Jacques, la vwa d'Amerik, Miami, et a Floride. Napre te toujou nan Floride, e kon responsab konsule nan vil Orlando. An Floride pren desisyon pou ede imigran haisyen ki soti nan peyi tankou Meksik, Chili, Brezil, e ki gen... Chans rive yo z Etats-Unis e ki gen problem pou jwen papye pou founi bay imigrasyon isit yo z Etats-Unis. Yves Monpremier, Depi Orlando. Konsula peyi d'Haïti nan vil Orlando, Sant Eta Floride, ap travay pou permet imigran isyen ki soti nan Amerik du Sud, dan kou nan peyi Chili ak peyi Brésil ki gen chans rive isit yo z Etats-Unis, jwen dokumen pou repon an exijansan servis imigrasyon. A kote dokumen gen lot demache a konsulat menen, an akor ak divers organizasyon plus lider kominote a yo pou suporte imigran yo. Konsul Erwil Gaspar se chef mission nan konsulat peyi d'Haiti nan Vilolendo. Je mentionné au début que y a une nouvelle réalité qui frappe le consulat. américains parce que ces réalités pratiquement toutes consuls qui est aux États-Unis puisque nous avons pile compatriotes qui sont en Amérique du Sud, donc notamment au Brésil, Chili qui arrivent sous nous, en pile n'ayons les arrivés sans document. Donc pour être capable d'entamer quel que soit le processus que qu'ayons nécessité aux États-Unis, il faut qu'ils aient un document d'identité. Mais généralement c'est le consulat qui pour bail documentent ça. Sur ça qui est rapport à la question de la population en service. Konsul Gaspard a di nou gen sakirele pougram pouksimite yon an da konsula ki donk mase jwen population an kap fonksyoni trebyen. Ben, e nou genyen an servis di pouksimite ke jeneralman nou rele konsula mobil, pwiske nou al jwen komunote yon, an pe poutou an da juridiksyon pou nou kapap bote servis avou yo. Donk par le pase nou te konfe li eh, preske mois, yon fwa chak 3 mwa, men bezon yo, augmenter, donc fait que le consulat lui-même est obligé d'ajuster, donc chaque mois nous déplacer un côté côté différent pour nous capable capables de joindre compatriotes. Par exemple nous allons à Jacksonville, nous allons à Tampa nous allons à eh, eh Fort Pierce pour me citer trois côtés côté ça côté nos côtés, tout services service pour nous, donc sans pas besoin de déplacer donc nous menons le consulat là qu'à Donc réalité c'est que ça lié nous voulons chaque jour plus plus nous fait consulat, lui rentrer qu'à nous, lui venir plus près Depi Vilolendo, Santita, Floride, mwen se Yves, mwen premier pou la pa de l'Amerik. Nap kite diaspora e nou pral nan provins peyi la iti, avek Jean-Henri Eliska ki pral pale de esekurite e devan sa kap pase nan peyi ya. Bandi kap fe la lwa nan matisan ak distribusyon gaz lan nek amé, ame anpeche fet nan peyi ya, se de pouen ki toujou kontinuye domine aktualite anan sud peyi ya. Coordonnateur Observatoire pour l'égalité, jean claude Aristil, qui estimait l'autorité au pas de volonté pour résoudre le problème de ça, m'a demandé Premier ministre Ariel Henry de démissionner. Gouvernement, bien que tout le monde qui a dirigé le pays pas place encore. Si nous n'avons pas encore, place encore, c'est remercier la population, quitter ça la population à dégager. le combat peux pour que résoudre le problème Boko te pal, Koordinator Union de Formateurs Animateurs du Sud en Edukasyon Sivik et le Respect des Droits Humains, UFADESH, Belas Jean Benicel, dil gen enkyetude pou situasyon pa degenere nan Joukap Vinila Ayou, nan peyi d'Haïti, ak problem ensekuité ya. Sa ouais, nou rete la ak problem ensekuité, se ouais, populasyon ki vou leve konve se lo. Se populasyon ki vou monte bon jan brigade. Pase la nou an leta alifeb, paske si nou kwen sak pase dimanche lansenman, nou mwote ke nou nou vreman lonsitia son divisi. E si se leta la putan, ki pouvan nou sekriti la beya, nou men di nou fouti. Kek aktivite tan kou lekol ap mache ou ralanti koz problem gaz la. Jean-Ernst Eliska pou la Voix de l'Amérique. Mwen zou mersi paskot ap suiv avèk atensyon e mersi pou fidelite ou ak pasyansou. Mwen prale, mapkito nan bra pa pa mounje paske se li menm sel ki kapap proteje ou, ba ou la vi ak la sante. Bonjour, bonsoi tout moun, non pa mse fouko, nap kwa ze nan lot videyo. Au revoir, a la pouchen. Men poko wale, selon sa mi el ma disten li deklare, ebyen nou vode GPNH la freze sa bien ebe, li te goun relasyon ansama avèk kon sèten ti, e li ! Nan kwa debouke, nan l ane 2004, el te implike nan disparisyon to a jen. Son jen mdi nou nan peyi da iti, yo pa jete jwen. Yo jos remplase jwen. E jwen sa vin pro grad ki piwo. tank ane yo ap avanse yon bagay ki sisem. Petite prezident frape, li frape, e bien li pote plente ou monsye ki touye pa pale, e li espere pou la justis kontinye feche men sou asasina, fom zinou depi apre asasina, e bien te bran exil pou peyi Kanada apre divers menas ke l tapre se vwa. Mersi paskot ap suyve avek atasyon. Mersi pou fidelite wak pasyansou. Bonjou, bonsoy tout moun, orevwa, fukorime wapil, one love. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prale. Men, map kito nan bra pa pa bodje, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.